Demwazèl sa a rele Alisha. Pwòp tonton l arive ba l yon maladi paske l ta pral nan egzamen filo. Tonton an te toujou di, si gen yon moun ki pou filozòf nan fanmi l, se pitit li pou l ye. Ebyen, se pou rezon sa li te bay Alisha yon maladi. Pandan kò Alisha t ap soufri nan men manman l, ebyen, nanm Alisha te nan men tonton an ap pase mizè. Manman an pa t janm sispann kriye. Tout sa manman an te wè, li te wè pa t gen espwa ankò. Ebyen zanmi m, ann swiv kòman lavi Alisha ap pase. Ann swiv bèl istwa sa. Lavi nan men Bondye. Ban m pale avè w, ban m pale avè w ti kaka. Chak lè m ap pase avèk zonbi m chak swa la, yo di m se ou menm ki k ap fè blokaj. E m p ap pran bagay sa nan men w. Kisa w ap pran nan men m nan? Wali, apa de dibwa nan bouk, nan bouk se sou la ki ka bloke m nan bagay mwen la, pyès moun pa ka bloke m ankò. M ap di w sa, si w pa t konn sa, m ap di w se sèlman nan Jezi ki gen lavi. Sa w ap sèvi yo la, yo pa ka ba w lavi. W ap sèvi yon bann vye grimas ki pa menm ka itil ou anyen. Pito w chwazi Jezi pito, konsa w a gen lavi etènèl. Fèmen dan w, retire bagay sa nan dan w. Retire sa nan dan w. W ap vin pale m de Jezi, sa k Jezi a? Amita bay Jezi pou mwen mwen menm. Jezi a se sila k ka sove. Amita bay Jezi pou mwen. E Amita pa ka manje m, e li k pou manje m. Lavi nan men Bondye. Lafwa, lafwa. Lavi nan men Bondye. Mesye, dan nou kaka twouve mesye. Alisha, mwen di sa mwen. Kounye a la, yo panse yo ka fè Alisha yon bagay? Oh oh! Fè talè m sou nou la pitit. Vin chita. Chita pitit. Fè talè m sou nou. Paske yo fè ziko avèk, paske ziko ap pot bon lapò, lapawòl. Enhen. On ti pousyè tè m voye ziko al dèyè pou m fè, pou m fè yon remèd pou ou nan lakou a. Malfektè yo kanpe. Yo entewonp Ziko pran pousyè tè. E yo fè Ziko avèk met dèyè. Kounye a la, kiyès, kiyès ki panse yo ka fè fanmi sa yon bagay? Moun ki panse yo ka manje fanmi sa, m ap di yo pa. Antouka. Bon, sa espre Alisha. M pa ka tonton w pou m ap pale avè w pou w ap gade m anba je, pou w ap derespekte m. Oh! Non, sa e plen grennen pou m pa plen pou. Sa e plen grennen pou m pa plen pou. Si e lontan la, m gentan fout ou move tabòk nan tèt ou. O bouwo, yo di yo pa sonde mwen an. Jou m an kòlè, anyen yo pa ka fè mwen. Mwen tande m tande, tande m tande gen moun ki pou mwen isit. Tonnè kraze m! M sot nan simityè Senmak. M sot kot mèt Kafou. M sot kot mèt Bawon. Latibonit, m pa t kanpe nan pòt la. Epi l di m ap ba w pasaj pitit gason. M ap ba w wout. Antre kot mèt Bawon fè sa w vle. Epi m rive kot mèt Bawon, m salye mèt Bawon. M di mèt Bawon, nan pwoblèm m ye a se ou k pou retire m ladan l. Mèt Bawon poze m kesyon ki pwoblèm ou genyen. M di a gen de ti CDD ki tchwe yon ti nyès mwen. Men yo fè m konn se la yo mete l. Ban m adrès, ban m direksyon, ban m tout fòs pou m al enspekte zonbi a nan mouda l. Kounye a enspektè fin enspekte l la la, tonnè kraze m pral tande rèl. Paske m konnen nyès mwen sa tonnè kraze m avèk kouto sa l ap fè tout sa l konnen pou l fè, l ap fè tout aksyon l gen. Dibwa panse se yon afè l ye, Dibwa ap mache fè nèg ap mache atake m. Enben oke Dibwa pa gen pwoblèm, bat chyen an tann mèt li. Paske wè chyen an nan kafou a, ou ba l kout wòch, lè l al kay mèt li, tounen tounen gen revanch. Tonnè kraze m Dibwa. Tonton, ou tiye Gleina. Ou jwe nan tèt manman m, ou jwe nan tèt papa m. Kounye a w dèyè Brini pou w touye. Ou pa jwenn mwen, w ap chèche m. E pa vre? Ki kè w genyen? Alisha, tande. Pa manyen m! Tande m, tande m, tande m, Alisha! Èske ou te tande tout sa m t ap di yo? M pa t janm panse si w t ap fè yon bagay konsa. Ou pa moun! Aisha sa wè wè e lè la map di nou an. Pwòp tonton w, pwòp tonton w ki kanpe dèyè tout bagay sa yo pandan se tan li moutre l avè w. Li jwe nan tèt papa m, Li fè papa m ap fè yon seri de bagay ke li pa. Tonton mechan anpil. Ou mechan. Franchman ou pa moun. Kounya men Alisha, men Alisha okipe m kap fè dan bòkè. E ou menm pa twò dèyè m lan Alisha. Kounya map pale pou m wè si si ke yo vin di w, yo vin di w tonton, tonton nan tèl bagay wap di wi. Kòman w tap santi w si se pitit ou t te nan plas mwen? Kòman w tap santi w? Santi nan kisa Alisha? M di w la, m di. M te gentan sispèk sa. M te gentan sispèk sa men m pat vle di se ou menm paske m pat vle fè dout sou ou. Tonton, ou twomatize papa m. Ou vire l, ou tounen l, ou jwenn li jan w bezwen l lan. Ou kanpe, ou fè yon seri de bagay. W ap mete l devan, w ap gad mach li. Poutan se ou k te dèyè tout sa yo tonton. Jodi a, m konn kiyès ou ye vrèman. Tout sa moun nan zòn nan t ap di, m te jis inyore tout. Paske m konnen se tonton m ou te ye. E sesi paske m te renmen w pou tonton m. Men depi jodi a, konsidere m pa tonton, ou pa tonton m ankò. M pa nyès ou. Alisha, wè, wè, wè gen de bagay m pap fè, tande sa m ap di w la, gen de bagay m pap fè, se paske m konvèti. Men sinon si m pa t konvèti. Ou ta pral fè, ou ta pral fè yon vye bagay pou granmèsi Alisha. M di w yon blag m ap fè paske m te wè gitan wè w nan mouda bra, m di w m ap teste moral ou, m ap teste lapawòl ou. Tonton pa jwe avè m ok, pa jwe avè m. Alisha, pa, Se vre m pa t gen nanm sou mwen nan moman m te malad la. Men m te konn tout sa k t ap pase, sitou nan moman Breni te vin pran m nan. Èske w te wè, ou te wè, ok. M te wè de moun yo men m pa t wè figi yo. Men m si e sèten ou se youn ladan yo. Tonton w mechan, ou malfektè tonton! Oh Jezi! Bagay yo kòmanse dwòl nan bouk lan. Oh, e pa Jenika? Wi. Mezanmi, kòman w ye? Sa fè lontan wi m pa wè w nan bouk la. Wi. Tèt chaje. On dirait que se tout timoun yo k ap tounen lakay yo paske dènyèman m kwè m kwaze avèk Abi, li vini epi ou menm ou poko vini. Mwen kwè se moman vakans. Timoun yo ap vini depi premye depi premye desanm nan. Mwen panse bon. Ok, m kontan sa. E kòman sa ye anba lavil la? Kòman lekòl la ye? Non, lekòl la bon. M ap rive. M ap fè demwazèl. Pòt dyab. Pa di m nou gentan nan renmen non. Ah! Se bon nou ye. Ah ok, se enpòtan. Alò, m panse. Aisha, Alisha, pa kriye, pa kriye la non Alisha. W ap bay manti, w ap di Kòman peyi pral santi l wi? Kòman w pral fè kanpe anfas yo pou y ap vin aprann sa? Kòman w pral kanpe anfas moun ki nan zòn nan? Kòman kòman w pral santi w lè w kanpe anfas yo? Ou pa gen konsyans. Alò poutèt m ap sot, m pral nan egzamen filo, ou fè m malad, ou fè m pa ale, ou fè m pèdi ane a. Pandansetan, m te gen plan pou ou. M te gen plan pou tout fanmi m. Ou gache avni m. Yow! Tonton, ou pouri, ou santi. Tonton, poukisa ou fè sa? Alisha, m di w e pa vre, Alisha, m di w e pa vre. M di w e pa vre, m pa vle pa yon blag m ap fè. Ou wè, yo toujou di konsa, lè w gen pitit ou, lè w gen ti neve w, ou pa dwe jwe avè l. Ou fè m mòde l. Pou m konsèy pou m pa rete nan levanjil la. Levanjil pa bon. Tout sa k te nan dèyè tèt ou. Ou vle fè m kite liy m pran jis pou w ka fè m fè mal. W ap di m Breni se move moun, w ap di m Breni se, poutan se ou k pi move moun nan zòn nan. Tonton m pa t janm panse sa pou ou. Se jodi a m wè, m wè sa yo t ap, yo te konn ap di sou yo pa gen youn ki pa verite. Se mwen k pa t vle kwè, se mwen k pa t vle asepte avèk reyalite a tonton. Se mwen k pa t vle asepte avèk verite a. Ou pa moun. Ou pa moun. Alisha! Alisha! Kaka. E piske w konn sa, l ap enpòtan pou w konsantre w sou lekòl paske w konnen lekòl avèk ti menaj sa yo pa melanje. Fokis sou lekòl ou se vi w ap jwenn jèn gason k ap ofri w òf. ap kòmsi lè kote w sòti eksetera men konsantre sou lekòl. Pa bliye kote w sòti, pa bliye rèv ou, objektif ke w genyen e pa bliye tou ou pa twò piti pou mouri. Kidonk panse avèk asepte Jezi nan lavi w paske gen timoun ki lwa reklame yo. Ou pa twò piti pou ke lwa reklame w, ou pa twò piti pou manbo, ou pa twò piti pou mouri. Kidonk pandan w gen lavi a se pwofite asepte Jezi. Alò se sa m t ap di w, mwen kontan wè w, m panse si toutfwa w al anba lari, lè w tounen, w ap salye manmi pou mwen. Wi, m ap salye l. Dakò, pa gen pwoblèm. Panse ak sa m di w la. Ok. M deplase wi. Mesye, depi m maten papa m sòti la wi, m grangou wi. Si m te wè papa m la, m t ap byen pran kòb nan men l m achte manje m manje. Humm ala lavi. Mesye, depi m maten m gen randevou avè Alisha wi. An menm tan m pral retire rad sou mwen, m pral kote l la. Gleina! Sa w vin fè la Gleina? M konnen w te mouri Gleina! Alisha! Mwen menm, m vrèman pa ka konprann ou. Nan kay la nan moman la. Mwen lè k vini ou mete yon rad sou ou pou kouri. Men ti Maria al vann nan bannann mwen, m pa janm wè l, ou menm ou menm ou pa ka ret lakay la, ou menm ou pa ka jwenn yon bagay manje Alisha. Sa w ap kriye la? Papa, si m ta di w, ou p ap kwè m. Men pale avè m. Papa. M pa wè kòman m te ka esplike sa. Alisha pale, pale, w ap kriye, w ap pede kriye, w ap fè, w ap fè, w ap fè, w ap fè m pa ka konprann ou menm. Sa m di w bagay, di m bagay la ap fini. Kisa w gen Alisha? Ou konnen mwen m pa renmen lè w ap kriye, ou se yon timoun ki tou malad deja, pou w ap pede kriye, w ap di, kisa w gen? Pale avè m. Kisa w genyen? Papa, mwen menm ki sot lakay la, epi m al achte yon bagay, m kwaze avèk Sendy. Epi, m ap pale avè l, li fè m konnen li ta renmen pran chemen ke m pran. Epi m fè l konnen ke m pral pale avèk tonton l yon fason pou l ka konprann, pou l ka asepte chwa l, paske se pwòp desizyon l, se sèvi Bondye, tonton m pa ka kont. Wi. Kounye a la, pandan m rive, tonton m t ap pale, men m te kanpe m tande sa l ap di, men l pa kwè m. Premye bagay tonton m repete ki fè m mal, li di ke li menm ki touye Gleina. Gleina, sa m vin fè la? Si w wè m ka kote m ye a jounen jodi an la, se papa w wi k koz. Papa w tiye m. Nou fin lave men nan figi m. Sè w Beyou al fè manti sou mwen. Li di se mwen menm ki ba l kalòt. Li mete yon pakèt bagay ladan l. Papa w menm nan san rann kont, li chwazi l tiye m. Kounye a w ap di m Gleina sa m vin fè la? Sa nou te panse? Nou te panse se yon fanmi m te ye? Ebyen Gleina gen fanmi. Ou wè sa? Jodi a se dènye jou sou tè sa Maylandine. Dènye jou m sou tè a? Kòman dènye jou m sou tè a? Dènye jou m sou tè sa, se si papa m pa ta la. Ou se dèyè toujou, banm plis tan. Sa ki pi di nan istwa, se ke l fè konnen ke se li ki te ban m maladi. Li te fè m pa t al nan egzamen yo. Tonton m detwi lavi m. Tonton m detwi lavi m. De p de p de, de p p p de p. Sa w di m nan? Li pa sèlman fèmen je. Kòman, kòman, kòman ti bwa ki te fè malad la? Acha m pa kwè. Li pa sèlman fèmen je. Li gache vi m. Li gache lavi m. Pou plan m te gen pou li. Li pa janm vle di. Alisha, e granmoun ki nonm, e granmoun ki nonm, ou mèt ale, m pral kot Tibwa. Al m pral kot Tibwa. Oh! M pa kwè w, m pa kwè w. Ou ni timoun ou, papa ou malad, papa ou ka soti de maladi, ou konprann? Ou konprann, m pa konprann non. M repete ke w ap chèche bout pou l jwenn mwen. Alisha, m di w sa, sa. Paske m konnen se Brini ki te sove m. Alisha. Brini te fè m geri. Li di l ap chèche. Alisha, tounen kraze m ansanm mwen menm m pa kwè w. Papa, ou panse m ap ba w manti? Alisha, ou panse m ap m di w sa deja. ba w manti konsa? M di w sa deja. Ou ka soti, ou ka soti anba maladi? Hein? Ou pa tèm? Jis avan m t al kot Dibwa, Sendy fè m konnen ke li te nan kont avèk Gleina. Gleina te ba yo kalòt. Li di m se papa l ki tiye. E pa vre, e pa vre, e pa vre. Mwen ti ap soti Dibwa, se pa vre nan ba. Papa, m pa kot Dibwa. M t ap ba w manti, ou pa kwè? Ou pa kwè sa m di an? Woy Alisha! Èske l ap janm di w se Tibwa, Tibwa, Tibwa se ti frè m li ye. Li p ap janm di w. Tibwa pa ban m manti li. Papa, poukisa w ap ban m manti mwen menm nan? Tibwa se yon moun ki gen kran. Wè si pa wè Tibwa se fè l li ap di m. Papa, m ka di w wè si w wè m sou tè sa, jounen jodi an, se gras a Bondye. E pa vre. Avèk E pa vre. Bondye te gon plan. E pa vre. Kite m pase. E jounen jodi a, si w wè m soti ganyant nan istwa sa, se gras a Bondye. Alisha! Ou manti! Ou manti! Ou mèt ale Alisha! Ou mèt ale! Ou mèt ale! Bondye m nan te pi fò ke Dibwa. Woy! Alisha! Li pa t kite m sòti M ap fout ou la manchèt wi! M ap fout ou la manchèt wi! Papa m pa gen kè! M pa gen kè pou konprann sa la. Men tout sa ki pase avni. Enben, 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 ok, w ap eseye kite w. Ok, m pa kot Tibwa. M pa kot Tibwa, m pa pale a Tibwa. E pitit mwen, e, on sèl la m genyen. Li fè m pa al nan egzamen. M sipoze kwè nan ou men Tibwa m leve avèk Tibwa. Li fè m pa al nan egzamen. Ou prale cheri. Jis paske pitit li yo pa. pa t pase lekòl, pitit li an t ap fè sizyèm ane, uityèm ane, jis paske sa, li detwi m, li detwi tout vi m. Men tou! Men tou! Tonton fè m yon bagay ke. Men tou! Si se ta Tibwa, si se ta Tibwa ki ta dèyè tout bagay sa yo, tonnè kraze m m ap rache Tibwa wi. Mwen menm menm ki di sa. Wè! M pa janm fè moun mal. Tibwa k ap fè m. Wè si se Tibwa ki ta fè bagay sa yo, Tibwa k ap fè m resi fè moun mal. Paske mwen menm, gran jounen m ap pran Tibwa m ap, m al koupe tèt li nan kafou a. Gran kafou konnen anba. Se Tibwa ki ta dèyè tout bagay sa yo. Se sa k fè jounen jodi a m pa. Pitit fi m, al gade si, al gade si Ti Mari vini. Non, m pa pral lakay la. M ta prefere al sou mòn nan pou m dòmi, pou m remèsye Bondye pou sa l fè pou mwen an. Paske jodi a la swa m si m ka. Ou mete m nan reflechi wi. Epi ok, bon ale, bon m pral kot Tibwa, ok? Se gras Bondye. A men jan m grangou wi, pou ta fè yon bagay mwen wi. Loure non Bondye m nan, papa m dou. M ale, m ale, m ale wi. Bondye m nan gran. Mwen menm Tibwa m di sa m nan moulò. Kouvèti tou. Lavi sa dwòl. Pwòp moun paw ap detwi w. Kaka. Woy! Li may bagay non mesye! Li may bagay non Bondye! Oh! Ki kaka sa mesye! Ki kaka sa tonbe la! Gad yon kaka mesye oh! Manti! Tonnè kraze m manti! Tonnè kraze m sa manti! Paske may paka, may paka pa paka tè a la! Woy! Mesye! May! May! May mouri! May mouri! May mouri! Mezanmi oh! May mouri! Kiyès ki tiye May? Kiyès ki tiye May mesye? May! Ou pa konn May? Ou pa konn May? Anben, tande di sa! Sa pa gen lòt moun k ap fè l! Pa gen lòt moun k ap fè l! Se san pitye k ap fè l! San pitye k ap atake m! M ap kite May. Men se jan fò m al pale a manman Alisha wi menn. Fò m al pale a manmi wi. Sa di fò Alisha al nan egzamen filo a ane sa kanmenm. Paske move fanmi menn. Tifi a ta pral nan egzamen depi ane pase menn. Fin bay tifi a maladi menn. Sa e move fanmi menn. Èvè jan fò lavi. Oh Abi, kòman w ye cheri a? Kilè w vin nan zòn nan la? Avan yè mwen vin la wi. Men, jan m ap tande bouch la la, ouh, se tèt chaje. Kòman, sa k pase? Manman m te gen rezon li te voye m avèk manman m. Paske wè, si m te rete nan bouk sa la, genlè m t ap gentan mouri. Paske fanmi w, ou pran l, ou ba l maladi. An palan de kiyès? Bagay sa Epi apèn m ap pale de bagay sa la wi. Apèn m ap pale de bagay sa la wi. Kounya li touye Gleina. Kiyès li touye a? Gleina. Nyès nyès ti mari a. Oh, m nan zòn nan pou m pa konn bagay sa? Sa k pase menm? Bagay sa yo bay moun tèt fè mal nan tout sa. Men mezanmi, on moun ou rete nan yon bouk, ou pa wè pou sa w ap fè se detwi moun nan bouk la ankò? Oh! Mwen m pa ka konprann bagay sa, m nan bouk la m pa ko tande bagay sa yo menm ap pale la non. Ti Mari! Ti Mari! Ti Mari! Ap grin. Se misye pa la! Gen moun pa la mesye. Gade yon kaka mesye! Men may mouri mesye! Se sa misye ka fè bagay li. Kounye a y ap di malfektè! Y ap di malfektè! Men kaka mesye! Gade yon doulè! Men kaka mesye! Ti Mari! Woo! Kounya, kounya yo gen kè yo met dlo may atè! Yo gen kè yo met dlo may atè! Yo gen kè yo met dlo may atè! Ok! Ok! Mwen toujou di sa mwen menm. Moun pa janm banm kou defwa. Moun pa janm banm kou defwa mwen menm. Jodi gade. Gade yon bagay ki asi mwen san pitye mwen menm. Se pitye k ap fè afè. Se pitye k ap fè kaka. Oh mesye oh! Oh! Nan men moun la. Epi m la m pa konn pyès bagay sa yo non. Vakans lan tou fini. M di Bondye mèsi paske manman m te gentan pran m li voye m lavil la. Si se pa t sa, m t ap bède la. M t ap gentan mouri lontan. Antouka, baz, m pa t menm konn bagay sa w t ap bagay sa w vin di m yo la. M pral tou pale avèk manman Alisha lòtbò a la, m pral tou al lòtbò a la pou m konn sa pou m fè. Ou pa konnen zikòt ou avèk? E jan m ap tande a tou, genlè se Tibwa ki te voye l al chèche 3 ti pis tè. Talè, talè, kòman w fè konn tout bagay sa yo tou menm? E mwen menm. Pandan mwen m nan zòn nan, m nan zòn nan m pa konn pyès bagay sa yo k ap E mwen menm ki te mennen, ki te pran mal parèt mwen ziko atè a, pran l mennen kay Tibwa. Li avè l. E Tibwa te voye l nan lakou kot Ti Maria pou l al pran 3 ti pis tè. Pote ba li. Kounya la, frè Bruny pran l menm li fè l avè l. Antouka, Bondye konn tout bagay. Moun ki vle rete nan bouk la rete mwen, m pral sot nan kò manman m pou tou desann avè l. Epi cheri gade, m pral kot manmi la. Pa rete anba raje a non, paske bouk la gentan danje la. Tande, m pral kot manmi. Oh! Men kaka mesye! Men kaka mesye! Gade yon kaka k twouve m mesye! Men, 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 men yo tiye pitit mwen! Men yo tiye pitit mwen! An mwen menm, an mwen menm ti bwajik nan zo! Ki pa, ki pa manyen anyen fwèt! Kounye a pou yo tiye pitit mwen! Gade yon kaka mesye! Anben, sa e la! Sa misye konn pase! Wè, wè Alisha li menm te, m te pike moun l pa t gentan touye l! Anben si e mwen se li tou. An ta panse ke li kap la toujou. E san piti ap atake m. Alisha, m te fout ou yon maladi m tap tchwe w. Men, ou gen domaj Brini fè sak. Sak depann de li, li fè w sove. Wè Cléina sa, mwen m plis kwè se zonbi Cléina kap fè ravaj sa yo. Paske mwen menm, m te rete pre gwo dyab mwen te manje, te manje Cléina. Kounya, pou zonbi Cléina panse kap fè ravaj. Anben map fout nou arèt. Map fout nou arèt. E plis vini fèmen nan kòl mwen. Menm dyab sa kap ki pou manje. Ti Marin menm mwen pa bat moudal. Mwen pa bat moudal. Vrè kraze mwen pa bat moudal. Wi mwen se sa mwen menm. Jodi a map pase. Mwen pa mwen pa manje san pitye. Wouyy. Sa di mwen nan la e vre. Sa li sa rele moun la e vre. E verite. Sa vle di se ou ki manje Alisha. E talè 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 Pellegrini. Sa vle di wap manje m. Pellegrini pa ranse avèk. Sa vle di ou menm ki touye Jayna. Ti bwa ou fè m wont wi menn. Men, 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 men pitit mwen tonbe mouri la. Nou pyès pa met sou kò nou. M al lakay nou, m al lakay nou, m ap fè nou rele nou pou vin pote m sekou. Men mò a kouche nan kou a. Men mò a kouche nan kou a. Antouka, antouka, menm ti. San pitye. Antouka, granmoun. San pitye k ap fè la. Antouka, granmoun ti bwa, san wont anpil wi. Ou gen odasi anpil wi. Sa vle di ou menm k ap fè pitit mwen mal? Ou fè kòmsi w avè m. Ou di m konsa se ou menm ki fè seremoni. Ou fè seremoni pou ka geri Alisha. E pandan se manje w t ap manje Alisha pou mwen. Bèl ti bwa! Sa depi lontan ou konsa ou di konsa? Depi lontan. Epi tou la jodi a la tonnè boule m te nan jiste la. Yes. Ti bwa te nan jiste la wi. Tale, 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 tale. Vini m di w bagay. Ou wè Tibwa pa konn kiyès ki Tibwa. Wi se mwen k ap fè Alisha mal. Wi se mwen k ap manje Alisha. Gade yon kaka mesye pou fè nou. Ah Tibwa! Anben, m k ap fè Alisha mal ou pa pou fè l mal. Ou konn pase? Kisa? Ou konn pase? Ou konn l ap fè ankò? Ou konnen. Ou jete se dènye jou. Ou menm? Sou ki kanpe sa w ap fè? Oh! Tibwa! A men Tibwa, enben Tibwa, m konnen, m konnen w pa timoun piti. Mwen menm m ap ouvè sou an granmoun tou Tibwa. Sa vle di Tibwa, ou menm ki ap fè Alisha mal. Ou touye Gèrina. M ap pran pou ou, mwen m pa mòye kare, ou vle je m, ou avèg mwen, ou fè m kwè nan ou, tout sa m ap, tout sa m ap fè, m pa konnen yo vre. M pa konnen yo. A Tibwa, nan mouda w Tibwa. Kote m jwenn m ak pwojè sa Tibwa? Woy! Men kaka mesye! Men kaka mesye! Manti! Gad kote Belo fin dòmi li menm! Men! Woy! Men Belo papa! Men kaka mesye! Sa vle di moun fè. Woo men Beyou! Beyou! Woy! Men kaka mezanmi woy! Men Beyou! Woy! Beyou! Mezanmi! Mèsi Jezi fim lan! Mèsi Jezi fim lan mesye! Mèsi Jezi fim lan mesye! Mèsi! Mezanmi! Sa mezanmi se ka manniganse bagay sa! Li fè si kou avèk! Non! Kès li fè? Men! Kaka! San pitye manje pitit mwen! Brini fè si kou avèk! Sèl mwen k rete nan bouk la, fè krase m ta pito pran ta nan m kase kou m sèk! Si yo panse yo ka vin pou ti bwa. Kyèt! M gen youn lakay la men m gen youn la. Kote m pral ba yo? Kote m pral ba yo? Ah frè pam, bagay yo anpil. Men sak pase konsa, sak anpil konsa? Frèm, poum byen diw, Ou sonje dènyeman lè nou sot sou mòn nan? M al lakay mwen. Lè m rive lakay mwen, m pral achte yon bagay, m oblije tou pase atè sou kannal la. Epi m wè Sendy, an palan de pitit tonton m nan. Sa k pi mens lan. Kounya la m chita bò kote l, m al pale avè l. Men l kòmanse esplike m yon pakèt bagay. Sa fè m, li fè m konnen ke li yon moun pèdi, men li pa pral pale, l ap pran rad, l ap met nan valiz, lè li rive legliz la l ap mete l, lè li retounen l ap mete l. Kounya m di a, Sendy, mwen vin kot tonton m pou m pale sa avè l pou m di l ke kòm li menm li chwazi kan pa l, mwen menm m ka chwazi kan pa l, kan pa w tou, paske ou gen chwa w, moun nan gen chwa w, chwa l. Ou gen vi pa w, moun nan gen vi pa l tou. Kounya, li di m oke, pa gen pwoblèm. Epi mwen menm ki pral kot tonton m nan, lè m rive m fè yon ti kanpe, pandan m kanpe konsa, men tonton m pa t wè m. Tonton m t ap pale, li fè konnen ke se li ki te Le pire c'est que fè konnen ke mwen, se li menm ki te ban m maladi an. Tout tan m te malad, m t ap soufri, m t ap pran pòz, li t ap kriye a, li ki te ban m maladi an. E sa k pi di lan ankò, li fè konnen ke se ou menm ki geri l, y ap kwaze avè w. M pa ka konprann sa k ap pase nan bouk la la menm non. M santi bouk lan frèt. Se vre wi men m santi bouk lan frèt. M poko janm tande anyen. Kyèt! Mesye, sa fè 2 mwa la mesye m pa fè mò. Depi lè Tibwa fin fout mwen atè, Tibwa disparèt la, m pa janm kwaze a Tibwa ankò. M ap mache atè, m ap mache anlè. M pa ka wè Tibwa. Men jou vyen, jou va. Se pa de jou ta fè m kwaze avè l la tounen boule m, li p ap ka disparèt jou sa. Oh! Tibwa. Ou kite m lòt bò a, Tibwa, kote w. Ki Tibwa ap nonmen non la? E se misye k fout la a wi. Tiko! Ou genlè pa wè? Sanpi, Sanpi cheri. Oh, Sanpi cheri. Kòman w ye, kòman w ye? Kilè, kilè, sa fè lontan wi. Kilè m te marye avè w Sanpi cheri la? Tiko, Tiko ban m al avè w, pa fout mwen merd. Tiko, sonje m te di w sa, anvan m touye w w ap pase mizè. Enben jounen jodi an, pa gen wout pa bwa, m ap tout w jounen jodi. Sanpi, Sanpi padone m non cheri. Talè, talè, m ap padone w, m ap mennen w lakay, m ap mennen w lakay. Padone mwen, padone mwen. Wi, padone mwen, padone mwen. Ban m franse, ban m tout angle nèt. Akolade m avè m non. M ap jere. Tanpri, cheri m nan. Tanpri.